Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la. E mèsi avèk ou menm tou, aprè ou fin gad videyo sa, ki pral abòne. Silvouplè, lè ou fin abòne, w ap wè gen yon ti klòch sou kote a, w ap peze l. Lè w peze l, w ap wè gen plizyè ki parèt sou kote l ankò, w ap peze premye a. Jodi an la, nou kapab wè mwen vin avèk yon te pou nou. Yon te ki bon pou vè. Te sa bon pou ni pou timoun, ni pou granmoun. Se yon te ki bon pou moun ki gen vè. Se pa sèlman timoun ki konn gen vè, granmoun tou genyen vè. Yes, yon moun sipoze genyen vè, yon moun sipoze viv avèk vè, men twòp vè a pa bon, epitou gen vè, paske yo gen non yo, yo gen bagay yo fè nan kò w ki pa sipoze la, ok? Vè sa yo depi nou pa retire yo, l ap ba nou pwoblèm. Ou menm ki toujou gen dèyè w k ap pike, ou ka nik chita konsa tande yon bagay, ou santi yon bagay fè w tchik. Timoun nan tou ki toujou ap di, manmi, manmi, dèyè m ap grate, m santi dèyè m ap grate mwen, timoun nan ap grate ti tou dèyè l. Ti men l toujou nan ti tou dèyè l, l ap grate l. Timoun nan toujou gon ti tranchman vant. Ou menm tou granmoun, ou konn nik rete konsa ou santi yon bagay fè w zwing nan vant ou. Timoun nan toujou gon ti tranchman vant, li toujou ap di w manman vant mwen ap fè m mal, papa vant mwen ap fè m mal. Se vè ki fè l sa. Timoun sa toujou gon dan l ap manje nan dòmi. Vè ki fè l sa. E dan, e vè a konn tèlman anpil sou ti, nan timoun nan, vè a konn tèlman depase, li konn menm pete nan figi l. Gen moun ki ka panse ke, oh, timoun nan gen lota. Non, li pa parèt menm jan avèk lota. Lota a, se yon plaka ki parèt yon ti jan blanch, epi tou ki plise. Gen moun tou ki konn di se pyas, se pa pyas. Gen moun ki konn pa menm pote atansyon a sa, ki jis panse se timoun nan, kò timoun nan blanch. Se pa sa, se tèlman vè a anpil sou timoun nan, li vin pete nan figi l, ou wè l parèt tankou tou blanch, tankou ti pwen. Ti pwen tou blanch, li fè ti figi timoun nan blèm, figi timoun nan toujou, pa, toujou fini, tankou toujou kraze. Ok, se vè ki fè timoun nan sa. Ebyen, jodi a la, mwen vini avèk solisyon an pou nou. Chak maten, chak maten, chak maten, fè te sa, epi tou, m ap tann nou nan kòmantè a. Li vrèman bon, li vrèman efikas. Ok, jan nou ka wè la, n ap bezwen yon grenn sitwon, n ap bezwen 7 grenn jiwòf, n ap bezwen 2 dan lay. Sa pral depann de kantite w ap fè a. Si lay la se lay vyolèt menm li avèk tout po li bon nèt. W ap bezwen yon ti kouto epi w ap bezwen resipyan. Nou kapab wè mwen genyen dlo mwen la ki gentan ap byen bouyi paske fòk dlo a byen byen bouyi pou nou mete nan resipyan an. Asire nou ke tout sa n ap sèvi yo lave pwòp e men nou tou lave pwòp. Kounye a la nou kapab wè mwen pral kale sitwon an paske se pa anndan sitwon an m ap bezwen, se po sitwon an m ap bezwen pou mwen kapab al prepare te a ki bon anpil pou moun ki genyen vè, espesyalman timoun. Nou kapab wè la mwen fin kale li, kounye an la mwen pral pran po sa, m pral mete nan resipyan oubyen nan vè ke mwen pral fè te sa. Epi mwen pral pran 7 grenn jiwòf la, mwen ajoute nan resipyan an ki genyen po sitwon an. Apre sa, 2 grenn dan lay yo nou wè a, mwen pral kraze yo. Tankou m ta di m ap tòk tòk yo. Paske m p ap graje l, mwen p ap pile l, m sèlman ap kraze l pou mwen kapab mete nan resipyan an. Mwen fin byen tòk tòk li, kounye a la mwen pral mete l nan resipyan an. Kounye a la, mwen pral pran dlo mwen te montre nou ki t ap byen bouyi an, mwen pral vide li nan resipyan an. Vide mwen fin vide l, m ap toufe l. Paske ou pa sipoze mete l bouyi pandan dlo ap bouyi sou dife a. Se konsa pou fè l, ou toufe l. Epi n ap wè l ap chanje koulè. Nou kite l fè 15 a 20 minit. La nou kapab wè l kòmanse chanje koulè. Li kòmanse chanje koulè. La nou kapab wè li chanje koulè nèt. Tout bagay yo gentan fè tout sa yo gen pou yo fè nan dlo a. Te sa a gentan prè. Te a la, li gentan prè pou nou bwè chak maten. N ap bay timoun li, nou bay timoun nan 3 ti gòje. Nou menm, nou pran yon ti tas chak maten anvan nou manje. Ok? Pa mete ni sik, pa mete ni sèl. Se pa ni pou bouch gou, ni pou plezi n ap bwè l. N ap bwè l pou yon rezon byen detèmine. E n ap chache yon solisyon pou maladi a k ap domine ni nou menm epi k ap domine pitit nou tou. Nou jis ap chache solisyon pou li. Alò nou konnen gen timoun ki pa vle bwè te, nou kapab mete yon ti pense, yon ti pense, m pa di nou ni pou l gen sèl, m pa di nou ni pou li sale, pou l jis gon ti gou sèl pou timoun nan. Mèsi paske w te pran tan pou te gade tout videyo a. Ou menm ki potko abòne, fè sa kounye a, ou p ap regrèt. Please pa bliye like li epi kite yon kòmantè.